k ap kraze lènmi nou yo anba pye l. Donk, sa se pawòl Bondye, se youn nan Sòm David yo. David, se youn nan sòm David te ekri yo ki gen pawòl sa ladan l. Nou sèlman pran vèsè sa a pou nou pataje ansanm avè w maten an pawòl Bondye. Donk, maten an, jan nou sot li li, nou gen yon sijè ki di viktwa se pou moun k ap mache avèk Bondye. Viktwa se pou moun k ap mache avèk Bondye. E fò w kwè l, fò w kwè l, w ap fè viktwa, se pa, se lè w kwè ke Bondye ka ba w viktwa. E se pou w konnen, le jou menm ou t aksepte Kris, ou gen viktwa sou tout fòs enfèryè. Sijè a di viktwa se pou moun k ap mache avèk Bondye. Donk, definisyon, youn nan definisyon nou men nou jwenn pou mo sa ki se kòmsi eksplwa, yo di se yon bagay ki memorab, yon aksyon memorab, oubyen nou ka di yon bagay ki depase limit òdinè. Lè yon moun fè yon bagay epi yo di, a, misye la, Dèfwa, kòmsi ou ka di moun nan li reyisi la, men lè w bezwen byen peze, kòmsi moutre jan moun nan reyisi nan sa l pase a, ou di a misye fè yon gwo eksplwa la. Donk se yon bagay ki depase limit òdinè dè choz. Men, maten an, nou ta ka pran vèsè sa a pou nou ale. Le pli souvan, lè predikatè yo ap preche la, yo konn itilize vèsè a nan sans y ap di, nou pral fè eksplwa. Bondye pa ka bare w. E, Satan pa ka bare w. Nou pral fè eksplwa. Anyen pa ka anpeche w fè eksplwa. Se nòmal. Men maten an, n ap fè yon kout gidon. N ap fè yon kout gidon avèk pasaj sa a pou nou pale nan yon lòt sans. Nou pa pral di w ou pral beni, nou pa pral di w ou pral fè eksplwa, nou pa pral di w anyen p ap bare w, men maten an nou pral kesyone kilè yon moun ap mache avèk Bondye pou fè eksplwa. Kilè yon moun ap mache avèk Bondye pou fè eksplwa. Donk, Gen anpil fwa, gen moun ki di pawòl Bondye e moun nan rive yon kote kote e kòmsi l ap doute, èske sa pawòl la di a, èske l se verite? Paske men m ap mache avèk Bondye men m pa janm, m toujou nan difikilte, m toujou ap pran kou, m pa ka fè eksplwa yo di a. Men anpil fwa, nou konn al kay doktè, yo ba w medikaman, pa vre? Epi yo di w men kòman pou w pran l, pa vre? Yo di w w ap pran l maten, a midi, aswè, oubyen men ak kisa pou w akonpaye li. Ou menm ou chwazi pran l jan pa w. Swa w bwè plis le maten, a midi w pa bwè menm, epi ou di medikaman an pa bon. Se pa vre? Ou di medikaman sa a pa bon. Tandiske se pa medikaman an ki pa bon. Men se jan yo te di w pou w pran l nan, ou pa pran l. Se sa k koz li pa fè efè. Ebyen se menm jan an. Anpil fwa, nou toujou ap pran kou. Wi, lavi kretyèn nan se yon lit, se yon konba. E konba sa gen pou l fini jis lè Jezi vin chache legliz la. Wi. Men kòman fè tout tan pawòl Bondye di avè l, lè w ap mache avè l, w ap fè eksplwa e li menm l ap kraze ènmi yo pou ou? Kòman fè se ou menm ki toujou anba nan, se ou menm ki toujou anba ènmi an? Se ou k toujou ap pran kou? Se ou menm ki toujou an, ki, kòmsi, ki toujou ap defann? Ebyen, la, fò w ta fè yon bak, fò w fè yon kanpe pou w di, èske vrèman Bondye avè m la? Èske m ap mache avèk Bondye vrèman? Gen de prensip Bondye bay pou l mache avèk nou. Gen entèdi lè w gen lakay ou, lè w gen nan vi w, ou mèt garanti tèt ou ke Bondye pa la. Si m pran istwa, si m pran istwa, istwa pèp Izrayèl la nan Jozye chapit 7 avèk Akan. Pèp la ap mache bat moun, mache bat moun, mache kraze moun, epi se wè yo wè devan ti vil ki pa anyen y ap pèdi. A, e Bondye, yo menm yo di y ap mache avèk Bondye, Bondye di l ap kraze ènmi pou yo. Epi kòman fè la ap fè echèk la? Se lè y ap teste, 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 epi yo jwenn gen yon entèdi ki nan mitan yo. Entèdi a, se Akan ki ale nan batay, men li pran yon bann bagay vin nan mitan yo ke Bondye te entèdi. Donk, se pou m di w, viktwa la, eksplwa la, men gen kondisyon pou fè l. Se pa medikaman k pa bon, men se jan w pran l nan. Se jan doktè a te di w pou pran l nan, ou pa pran l konsa. Se pa pawòl Bondye k pa gen pwisans. Pawòl Bondye rete jan l te ye a, ak menm pwisans lan. Menm pawòl ki te fann lanmè wouj la, li la toujou, e li gen menm pwisans lan. Menm pawòl ki te leve Laza, li la toujou, e li gen menm pwisans lan. Men se kòman ou menm w ap anplwaye li. Se la w pral wè efikasite li. Nou pral wè ansanm kèk entèdi, kèk bagay dèfwa lè moun nan ap viv nan konsa epi l ap twonpe tèt li dèfwa. L ap twonpe tèt li, gen moun ki twonpe l pa mank de fòmasyon. Gen bagay moun nan ap fè petèt li pa konnen si bagay sa yo kretyen pa ta dwe viv konsa. Li pa konn sa. Men gen moun ki fè l, li ap fè blòf. Moun nan kanpe, l ap tann Bondye delivre l e l konnen kondisyon w ap viv la Bondye pa la. Ou p ap ka jwenn delivrans nan men Bondye la paske kondisyon w ap viv la li pa nan sans Bondye mande pou viv. Eksplwa a p ap ka vini. Eksplwa a p ap ka vini paske sa w ap fè a Bondye pa ladan l. Bondye renmen etone moun. Bondye renmen fè moun sezi pou yo di, O! Kòman misye fè fè eksplwa sa a la a? Kòman misye fè reyisi nan bagay sa a la a? Se yon bagay Bondye renmen fè. Se yon bagay Bondye renmen fè. E gen dèfwa, Bondye menm etone kòmsi ou menm k ap gad tèt ou, ou etone pou ou. M pa konn si gen moun ki konn fè ti eksperyans sa yo la, gade kèk ti foto ansyen w. Kèk ti foto w. Dèfwa w wè, se tankou se te yon zonbi w te ye. Ou te kòmsi se gon bòl souvan mwen chèf konn di avèk yon zanmi m, gen de moun lè l pran yon mayo met sou li, se kòmsi se yon sèso l met mayo a. Ki fè mayo a pa tonbe, se de epòl li, e de epòl li k kenbe l. Men kounye a, lè w mete yon rad sou rad la gen fòm. Ou konn rete w ap gade ti foto w, m pa konnen Facebook fè sa, ou gen dwa wè yon souvni ki gen 10 an, epi ou wè l. Ou konn rete w di, men se gade mwen menm wi, gade eta m te ye. Gade eta mwen menm mwen te ye. Bondye restore w, li fè chè pouse sou ou, li chanje vizaj ou, epi l ba w respè nan mitan moun w ap fonksyone. Donk, se pou m di w Bondye renmen etone moun. Men pou l fè sa, ou pa ka nenpòt kòman. Moun k ap mache avèk Bondye a, Moun k ap mache ak Bondye a, yon moun k ap mache avèk Bondye, nou di, li se yon moun ki toujou ap veye sa k ap soti nan bouch li. Frè e sè, èske nou konnen gen de moun depi l pale l blese moun? Depi l ouvè bouch li se yon kout rigwaz moun pran? W ap tann eksplwa la a? Depi l ouvè bouch li, li blese kè moun. Frè m, sè m, si w reyalize pawòl ou toujou ap met moun nan tristès, mande Bondye pou l swanye bouch ou, swanye lang ou. Swanye lang ou, paske yon kretyen, pawòl k ap sot nan bouch kretyen an ta sipoze de pawòl k ap beni, k ap bay lajwa, k ap fè kè moun kontan. Men pa ka depi w pale, se tristès ou met nan kè moun, se dekourajman ou menm, a, ou p ap janm anyen ou menm. Sa youn nan pawòl dekourajman lè w di yon moun ke ou menm ou p ap janm anyen. Men non, beni moun pito avèk bouch ou. Moun k ap mache avèk Bondye a, moun k ap tann eksplwa a, bouch li pa ka sòti nenpòt bagay ladan l. E yon sous pa ka bay de dlo, pa vre? Swa l bay dlo sal oubyen l bay dlo pwòp. Pa pretann w ap vin beni m la, mwen menm m ap vin beni w, mwen menm, mwen menm m ap vin beni w avèk pawòl, epi lè w kwaze yon lòt kote se mo sal sèlman w ap tande nan bouch mwen. Non, detwonpe w, w ap toujou anba ènmi an. Ou p ap ka fè eksplwa. Paske bouch ou anpeche Bondye mache bò kote w. Bouch ou anpeche w beni. Ou wè tan pou w ta chak kou w pale w ap blese moun. Li ta pi bon ou fè silans dèfwa. Pale mwens epi w ap priye Bondye pou l lave lang ou. Pwofèt Ezayi fè yon vizyon, li wè li wè Bondye, li wè twòn nan, li wè gen yon twòn nan avèk yon dife, yon chabon, gen yon chabon dife k ap limen, epi l wè de zanj, de cheriben ki otou de twòn nan k ap rele glwa, glwa, glwa a Lanyo. Epi misye di, Bon, mwen pral mouri. Mwen pral mouri paske men je m wè Senyè a, epi m ap viv nan mitan yon bann moun enpi, e lang mwen, mwen menm, mwen enpi. Epi, misye wè gen yon cheriben ki soti devan twòn nan, ki pran yon chabon dife avèk yon pensèt sou twòn nan, epi li vini, li tape lèv li. Li pirifye lèv li. Se aprè Lesenyè pral di, si mwen bezwen moun pou m voye, Ezayi pral reyalize li nan eta kounye a pou l pale pou Bondye. Ebyen, ou menm tou, frè m, sè m, nan eta w ye a la, li mande pou w mande Lesenyè fè yon operasyon nan lèv ou, nan bouch ou, nan pawòl k ap soti nan bouch ou. Paske pawòl ou voye twòp moun nan tristès. Pawòl ou blese twòp moun. Swanye langaj ou. Konsa, w ap jwenn Bondye k ap mache bò kote w e w ap fè eksplwa. Yon moun k ap mache avèk Bondye se yon moun lè l an difikilte, li p ap rantre nan nenpòt konpwomi pou l rezoud pwoblèm li. Sa se yon moun ki gen Bondye k ap mache bò kote l. Difikilte yo, y ap toujou la. Men, gen bagay ou konn fin fè pou rezoud yon pwoblèm. Lè pwoblèm sa fin rezoud epi w wont wi, pa vre? Egzanp, gen bagay ou te fin fè, petèt pou achte yon rad, pou achte yon machin, pou peye kay ou, pou peye kay ou. Epi lè w chita anndan kay la, vrèman kay la peye, men lè w ap gade nan ki kondisyon kay la peye, ou ta touye tèt ou aprè wi. Donk, yon moun k ap mache avèk Bondye, ki bezwen eksplwa, pou l fè eksplwa, menm ki nan difikilte, li pa ka rantre nan nenpòt konpwomi. Li pa ka rantre nan nenpòt bagay. Si ou ka fè nenpòt bagay, ènmi an, l ap toujou se li k ap bat ou. Eksplwa a pa pou ou, e Bondye p ap ka kraze ènmi an pou ou. Yon moun k ap mache avèk Bondye, se yon moun ki pa zanmi nenpòt moun, ki pa chita nenpòt kote. Jan pawòl la di nan Sòm premye a, vèsè premye a, se yon moun ki pa chita avèk mokè yo. Èske nou konnen, frè e sè, gen nan kondisyon yon moun fè lajan l, ou konnen kondisyon an, menm yon sachè dlo l ta ba ou pa ta dwe pran ladan l? Hein? Nan kondisyon ou konn moun nan lap fè lajan, nan kondisyon lap fonksyone a, ou ta te grangou pou mouri, ou pa ta dwe manje nan men moun sa a non. Paske kondisyon sa a lap fè a pa gen gras ladann. Twòp koripsyon. Koripsyon kouvri tout sa moun nan posede. Epi moun sa a, dèfwa, l ap rele, Woy, Senyè, kote eksplwa w di m ap fè? Kote ènmi w di w ap kraze mwen an? Non, frè m, detwonpe w, non, sè m, detwonpe w, kondisyon w ap fè lajan, kondisyon w ap viv la, ou p ap ka fè eksplwa ladan li. W ap toujou mache de echèk an echèk. Si w vle fè eksplwa, gen yon grenn bagay pou fè, se chanje konpòteman w, chanje fason w ap fonksyone a. Yon moun ki ap chache eksplwa nan men Bondye, k ap mache avèk Bondye, li gen yon konpòteman li gen menm sou rezo sosyo yo. Lontan, lè yon predikatè, lè yon moun t ap pale, petèt sa a, li pa t bezwen teni kont de sa. Men kounye a, gen moun ki kretyen, legliz la la, men si w ta sezi ou tonbe sou paj TikTok li, sou paj Facebook li, w ap mande èske se moun sa w konnen an? Sa l ap poste, sa l ap fè, jan l abiye, w ap mande, èske se moun sa a m te konnen an? Èske se moun sa a, le dimanch m wè k chita la, depi yo ouvè bouch la sèlman epi moun nan kòmanse kekekekekekeke kòw. Pandansetan, lè w ap gade Facebook moun sa a, TikTok moun sa a, ou wè se bagay ki pa gen okenn rapò avèk levanjil. Frè m, sè m, ou ka twonpe m. Ou ka twonpe yon lòt frè, yon lòt sè, men an verite, ou pa ka twonpe Bondye. Ou pa ka twonpe Bondye. Kèlkeswa kote w ye, zye Bondye wè w. Detwonpe w. Ou p ap ka fè eksplwa la jan w ye a. Ou p ap ka fè eksplwa. Kòmsi ènmi an, se li k ap kraze w. Se pa Bondye ki pral kraze ènmi an pou w, paske Bondye pa ka avè w la a. Bondye sen. Bondye sen. Li mande moun k ap mache avè l yo, se de moun ki dwe mennen yon vi de sentete. Èske sa vle di lè yon moun ap mache avèk Bondye, ap mennen yon vi de sentete, se yon moun ki pa fè peche? Non. Men se yon moun ki gen Sentespri Bondye nan vi li, otomatikman li tonbe nan yon bagay ki kontrè avèk la volonté de Dieu, epi le Sentespri de Dieu di l, frè m, sè m, sa w fè la a? Epi moun nan pran konsyans, epi l repran chemen. Se moun sa a, se moun sa a ènmi p ap ka kanpe devan l. Se moun sa a dyab rasyal p ap ka ba l defi. Se moun sa a maladi, gen moun nan fò di pou li, se pou li sèlman maladi fèt. Se sot nan tèt la tonbe nan pye a, sot nan pye a tonbe nan vant lan, sot nan vant lan, toujou, toujou, toujou gon pwoblèm. Wi, gen de moun fizikman l konsa. Wi, gen de moun fizikman l konsa. Men gen de moun se ènmi an k ap frape w. Li toujou gen posiblite pou l frape w. Paske kondisyon w ap viv yo, ou pa gen defans. Ou pa gen defans. Ou san defans. Si w se pa Bondye, si se pa Bondye k ap veye mezon an, moun k ap veye l la, l ap veye l anven. L ap veye l anven. Men pou Lesenyè veye mezon an, gon jan pou ye, jan Pòl la di a. Gon jan pou ye. M ankouraje nou. M ankouraje legliz la. Mezanmi, jan m toujou di, ou ka vin jwenn Lesenyè nenpòt kòman. E Lesenyè vini, li di, Vini jwenn mwen tout moun ki santi yo chaje e fatige. Ou tafyatè, vini. Ou fònikatè, vini. Ou se yon moun ki nan adiltè, vini. Tout jan w ye, vini, vini. Lesenyè ap pran nou jan nou ye a. Men lè nou vini, gen yon transfòmasyon ki dwe fèt lakay nou. pale menm jan avèk tout moun, nou se kretyen. Gen de moun frè e sè, depi ou tande, egzanp, ou rete la, ou tande men gon zen lòt bò a bò sant lan la, san gade ou mèt bay do ou di entèl ladann kanmenm. Entèl ladann kanmenm. Epi lè w rive, w ap wè efektivman se sa l ye. Èske nou ka sèvi Bondye konsa? Èske nou ka ap tann delivrans, sekirite, pwoteksyon nan men Bondye nan yon kondisyon konsa? Ipokrizi! Ipokrizi! Ou di w, ou wè m, o frè Van, sè m, frè m, a, mwen kontan wè w, mwen si, mwen sa, epi kou m bay do, Kou m bay do menm ou menm sa a, menm ou menm sa a, ou ban m tout kritik ki egziste. Nou p ap ka jwenn Leseyè nan kondisyon sa yo. Nou bezwen debarase nou, nou bezwen dechaje nou, nou bezwen pwòpte vi nou. Gen twòp entèdi nan mitan nou. Nou fè twòp echèk. Ou pa reyalize tout sa w manyen, tout sa w manyen ou fè echèk ladan l. Ou fè pwojè kay, kou kòb la prèske rive gon maladi, kòb boule. Ou gen timoun w ap antre, ou gen fanmi w ap antre. Tout moun pase nan menm chemen an, men kou l rive sou ou bloke. Kou l rive sou ou bloke. Lè se pa tonton an ki mouri, se matant. Lè se pa matant, se frè. Lè se pa frè, se sè. Se manman, se papa. Sa vle di ou toujou gon difikilte. Toujou. Men fò w ta fè yon kanpe. Fòk ou kanpe pou fè yon evalyasyon pou wè kisa k pase, èske pwoblèm menm se pou mwen sèlman sa fèt? Fòk w fè yon kanpe. Se sa Lesenyè, se sa yo te fè avèk pèp Izrayèl la. Lè mesye yo wè y ap mache pa tout moun, epi yo rive yon kote, y ap wè se sou echèk y ap mache, yo di non, gon bagay ki pa mache. Gon bagay ki pa mache. Yo kanpe yo fè yon evalyasyon nan mitan pèp la. Epi y al dekouvri se Akan ki gen pwoblèm nan. Jonas nan batiman an. Batiman ap koule. Batiman an vle koule. Lè y ap chèche, chache, men sa pwoblèm nan. Men kapitèn nan santi li menm li kòrèk. Lanmè a pa si move ke sa. Li ta ka ale. Men sa k pase? Y al dekouvri Jonas ki kache jis nan kal batiman an. Pou yo lage l nan lanmè a epi batiman an pran, li pran liy li. Gen yon entèdi ki la ki fè batiman an pa ka vanse. Se menm jan nan lavi nou. Gen twòp entèdi nan vi nou. Gen twòp entèdi nan fanmi yo. Nou fè pwojè, tout sa nou fè nou bloke, tout sa nou fè nou pa ka vanse. Fon kanpe! Fon ti tan, met tèt nou ansanm, madanm, mari, pitit. Petèt dèfwa feblès la se nan pitit la ye, jan l ap konpòte l nan lari a, nan sa l ap fè. Fon kanpe, pale avèk fanmi an. Pale avèk fanmi an, evalye tèt nou. Pale. Konfese youn a lòt pou n konnen sa k fè n pa ka vanse la a. Tout sa n manyen n fè echèk. E pawòl Bondye di, moun k ap mache avè l ap fè eksplwa, pa vre? N ap fè eksplwa. Men nou pa janm, pawòl Bondye di n ap fè eksplwa, epi se sou echèk n ap mache. M ap konseye nou maten an, chak moun ki la a, Evalye tèt ou. Mwen menm, menm jan mwen menm m ap fè l. Mesye ki ap dirije avèk mwen yo, lè mizisyen, evalye tèt nou. Gen de delivrans nou bezwen se gen de delivrans nou bezwen se de delivrans kòmsi pèsonèl. Men delivrans kolektif la tou, pou nou jwenn li fòk nou tout nan kondisyon pou nou jwenn li. Nou vire won twòp nan asanble sa a. Nou vire won twòp. Lè n ap pale, nou pale bèl pwojè, nou pale gwo bagay, bèl bagay. Men sa k fè nou pa ka reyalize yo? Fòk nou kanpe, fò n evalye tèt nou. Pou n gade èske se pa twòp ipokrizi ki nan mitan nou. N ap rele frè, sè, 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 frè. Men èske kè nou vrèman konekte youn a lòt? Èske nou konekte youn a lòt vrèman? Donk, fè tèt ou devwa sa a. Evalye vi pa w. Evalye tèt ou pou wè èske m pa gen entèdi Bondye, sa Bondye entèdi yo ki nan vi m ki anpeche mwen fè pwogrè, ki anpeche mwen reyisi, e menm pou asanble a, chak moun nan asanble a. Ann gade. Èske se pa frè Anglich m ap pede di frè Anglich mwen renmen w epi kou frè Anglich vire mwen baton? Èske se pa sa yo ki fè n pa ka vanse? Èske se pa kòmsi lanmou youn pou lòt la? Èske se pa kòmsi ògèy, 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 si se pa mwen k fè l li pa bon. Se mwen k dwe la. Se mwen k dwe fè sa. Frè m, sè m. Dènyèman la, frè, te gen yon frè ki te preche sou frajil, jan lòm frajil, la fragilité de l'homme. Frè m, ògèy p ap mennen w pyès kote. E ou pa anyen. Ou pa anyen. Ou pa konn wè ou gen dwa leve yon maten la sèlman ou rive zòn inè ou poko kontra dlo. Ou poko kontra dlo. Epi pase men w nenpòt kote nan kò w. Foubi l pou w wè, bò kwis ou nenpòt kote. Epi fè ti egzèsis sa a konsa. M p ap di sa pou pa fè l, lè fè konsa avè l. Pase l nenpòt kote ki kole nan kò w, epi fè sa konsa. Epi w ap reyalize w pa anyen. Nou pa anyen non. Anyen nou pa ye, sèlman ti souf la. Sèlman sa. Moun nan mouri a 6 è di maten. A 6 è 5, tout fanmi an, tout moun ki te renmen l gentan, si yo manke vire dè kay la, yo wè l, yo rele anmwey. Yo rele anmwey paske moun sa yo pa vle wè l ankò. E kote l ye anndan kay la, pa gen moun k ap antre bò kote l la paske l kòmanse bay move sant. Se gras wi ki nan lavi m, se gras ki nan lavi w wi si w wè w ka fè yon bagay epi moun beni ladan l. Ou wè san gras Bondye, m ap vin la, m ap pale voye monte epi se cho k ap fèt. W ap vin ou chante w dirije se cho k ap fèt. Se pou w reyalize ke w pa anyen. Mwen menm gon seri de moun bò lakay mwen, m t ap di sa dènyèman la, yon fanmi, youn nan fanmi ki trè rich nan Kabarè, yo gen yon mesye ki fè, nèg sa gen yon konesans depase. Men si w wè l nan lari a, l ap ekri a tout chabon dife tout kote. Malgre jan l ye a, timoun pral nan egzamen filo se nan men l y al pran leson. Malgre jan l ye a. Kisa l manke? Li gen konesans, li nan grand fanmi, li gen lajan, li gen tè, li sèlman manke gras Bondye. Ou wè san gras Bondye, dyab ka gaspiye w. San gras Bondye pitit ou ap pase mal. San gras Bondye ou pap ka reyisi nan anyen. San gras Bondye fanmi an nap toujou nan diskòd, nap toujou nan pwoblèm. M ankouraje nou maten an. Kanpe. Ou kouri twòp. Ou eseye twòp. Men ou pa janm reyisi. Fon kanpe. Evalye tèt ou. Pou wè èske se pa entèdi Bondye yo entèdi sa Bondye entèdi yo ki lakay ou. ki chita nan kè w, ipokrizi, hèn. Hèn, la haine, yon moun ki rayi moun. Ki rayi moun. Defwa moun nan rayi lòt la, mande l poukisa w pa wè poukisa. La haine. M pap janm padone entèl. Pou jiskaske ti liv tè yo konn di wi ebyen ti liv tè sa lap tonbe sou lestomak ou vre wi lap kenbe w la twonpèt la ap sone ou pap tande. La haine, ipokrizi, jalouzi frè m sè m m pral fè l m pral evalye tèt mwen pou m gade èske vi m ka anpeche legliz la vanse. Mesye dirijan yo, fè l evalye tèt nou pou n gade èske se pa nou menm ki anpeche bato a vanse. Jonas te anpeche bato a vanse. Moun nan kè dadorasyon an, evalye tèt nou pou n gade èske se pa nou menm ki anpeche legliz la vanse, ki anpeche bato a vanse. Mizisyen, menm jan. Les choses sacrées, se des hommes sacrés ki pou fè sa. Les choses sacrées, se des hommes sacrés ki pou fè sa. Se des hommes consacrés ki pou fè sa. Donk, mizisyen, manm kè ladorasyon, mwen menm kòm dyak, predikatè Flanguish, lòt moun ki pral kòm dyak, moun k ap sèvi kò dife a, moun k ap pwòpte, Enjenyè son nou, al fè devwa sa a, evalye tèt ou pou gade èske se pa ou menm ki anpeche bato a vanse. E si w reyalize se ou menm ki anpeche bato a vanse, ou mèt di lago nan dlo a. Lesenyè ap atrap ou, menm jan l te fè sa pou Jonas, li pral repare w. Kòman sa? Se lage kò nan dlo a, se pran yon rekil, di, M ap fè yon kanpe nan kè adorasyon, m ap fè yon kanpe kòm dyak, m ap fè yon kanpe kòm predikatè, m ap fè yon kanpe kòm mizisyen, m pral konsakre lavi m a Lesenyè. Paske ou pa ka fè travay Bondye nenpòt kijan, nenpòt kòman. Swè m pou legliz la. Se pou nou chak, se pou nou tout nan kondisyon pou n sèvi Bondye. Se pou nou tout nan kondisyon pou nou vanse. Evalye tèt ou. M ap evalye tèt mwen. Si nou fin reyalize n ap mache avèk Bondye, m garanti w, lemonn, ledyab, lachè, se mache n a mache sou fyèl ou. Men san sa yo w ap pati de echèk an echèk. Se pou Bondye beni legliz la, se pou Bondye oryante legliz la, se pou Bondye pran swen legliz la, ke Bondye beni nou.